Ou wè sa? M poko janm retire l. E konsa m t al kot polisye yo. Konsa m t ale. Epi lè m rive kot polisye yo, yo di m ke gon towo ki di ke le 18 avril m t ap pale avèk yon lòt zanmi, mwen te di ke m ap pral, m ap voye touye l Ayiti, m ap voye touye madanm ni, pitit li, tout ras li ki gen Ayiti, m ap voye touye tout, m ap asasinen yo. Èske w konprann? Lè m di, kilè, m poze polisye yo, m pran plim mwen, m pran kaye mwen, m poze, kilè plent sa? Yo di m, le 24 avril, yo te depoze plent lan pou mwen. Lè m mande, kilè m te pale a zanmi sa, m te di, m pral touye tout pitit madanm misye a. Epi yo di m se te 18 avril m te pale a zanmi an. Lè yo di m non zanmi an, m pa t konnen. Ay, depi lapolis di w yon bagay, voye imèl ba w, aprè al rele w, fò m konnen. Lè m debake, yo di m ke se men tèl zanmi ki fè bagay konsa. Zanmi sa a, m pale avè l depi 2 novanm, samdi 2 novanm 2019. Zanmi sa, m pa pale avè zanmi sa depi 2 novanm 2019. Ay, se yon zanmi m te konn fè emisyon avè l. Nòmalman, m pa janm gen pwoblèm avè l pou kan m ap pale avè w la, mwen a zanmi sa poko janm fè diskisyon on jou ditou, ditou, ditou. Se paske on jou samdi m ap tann zanmi an pou l vin nan emisyon. Lè 7 è m rive, m pa wè zanmi an. Zanmi an di m li Ottawa. M rele l, li pa vini. Lòt samdi k ap 2 novanm nan, rele zanmi an. Zanmi an pa janm vini. Èske w konprann? Zanmi an pa janm vini. Depi lè a, mwen m pa yon nèg, depi nèg pa sou mwen, m ap anmède w. Depi lè a, m poko janm konnen mwen rele zanmi sa ditou, ditou, ni nan telefòn, ni m tèks li depi 2 novanm ki sot pase a. Epi lè m rive, m eksplike polisye yo sa, m pa gen pyès rapò a zanmi sa, s on zanmi k m te, on frè l ki rekonèt mwen, fè misye rele m isit, paske misye fèt vini pou m ka di l kòman pou jere bagay papye w isi, ba l konsèy, epi oryante l, epi m pran zanmi an, m tou envite l nan emisyon m ap fè, epi zanmi an ap fè emisyon avè m, di konsa. San w pa janm, hein, san w pa janm di zanmi on mèd, san m pa janm joure zanmi yon jou, san m pa, bon dayè zanmi an se yon zanmi m tèlman alèz, se yon zanmi kèlkeswa sa bagay madanm mwen fè lakay mwen, se di kite pou zanmi m. Hein, hein, bay zanmi m li pa gen madanm, pa gen pitit pou l al lakay li. E pa zanmi m janm gen pwoblèm avè l pou kan m ap pale avè w la jiskaprezan. Èske m byen etone pou zanmi an fè bagay konsa? Men lè m al fè ti ankèt mwen, zanmi an te konn ap travay pou tonton Christine Coupet ki te nan palè. Èske w konprann? Yo rele zanmi an, gen de dosye m ap met deyò, yo panse se zanmi an ki ban mwen l. Yo rele zanmi an, ba l presyon, yo voye zanmi an vin al depoze plent lanmò kòmsi m fè l menas de mò pou m di m ap fè zanmi m Ayiti, polisye k byen avè m, m tande m ap fè touye l Ayiti, m ap fè touye madanm ni pitit li, o kè l ap kase, John Morgan John Colem di l ap touye madanm ni touye pitit li, men l pa di sa avè l, men l di sa avèk yon lòt zanmi. Men sa m di nou nan batay politik, men sa wi. Èske w konprann? On zanmi, se lè m ale m tande zanmi, se lè m al fè rechèch m tande zanmi, se tonton Christine Coupet te konn bay zanmi 60 mil dola, bay madanm zanmi 60 mil dola, fè pou mennen lopital lè gen ti pwoblèm Ayiti. Epi mwen menm menm yo te konn wè zanmi nan menm ekran avè m nan emisyon, kounye a m ap atake gwo dosye sa yo, yo panse se zanmi an ki do di m kèk bagay, epoutan nou menm se chinwa nou k ap travay, zanmi an pa menm gen rapò a bagay konsa ditou, ditou, ditou. Sanble yo bay zanmi an ki te restavèk yo Ayiti kèk gwo presyon, yo di l al depoze plent pou Morvan John Colem pou di ke k ap touye madanm ni pitit li Ayiti. Men modèl de moun ke n ap fonksyone nan peyi a, k ap trennen devan ti restavèk Ayiti. Èske w konprann? On zanmi m pa menm konnen non. M pa menm rekonèt zanmi an. Isit wi. M rekonèt li via on frè l ki rekonèt mwen. Frè a rele m, li di l ap fè zanmi an rele m pou m ka oryante l ki fèt vin Kanada. Se m al gade, m tande zanmi te nan meri Dèlma, te nan fiskalite, Wilson Jeudi te mete l deyò pou vòlè. M pa janm konn bagay konsa. Èske w konprann? M tande misye te sekirite nonm ki te touye Octanol sou fwontyè la. Èske w konprann? Li poutan li te dèyè Calix Valentin, poutan se te yon phtk degize, èske w konprann? Oubyen yon phtk ki jalou de jan yo mete l deyò nan gwoup phtk, kounye a k akonpanye m, m pa menm konn anyen menm. Èske w konprann? Sa vle di, nèg k ap, ki anba zèl ou, moun ki bò kote w, fò w chèche konn kiyès yo ye. Kounye a, si zanmi sa a te toujou nan fè emisyon avè m toujou, nou konn kisa k t ap pase? Kounye a, m t ap panse se yon zanmi ki vin chita bò kote m la, k ap manje avè m, k ap bwè avèk mwen, k ap tout bagay avèk mwen. Epi men, baton chokola. Kòm zanmi an e voye l ap voye moute, e zanmi sa menm, ou konn sa zanmi an fè? Li bay non moun ki rekonèt mwen. Nèg la pa menm okouran de bagay konsa non. Lòt zanmi an, lè m di, e pa m tande non mwen, m te pale tèl bagay, zanmi an ap travay, li prèske kriye. Èske w konprann? Aprè sa, l al ka yon lòt zanmi m ki konn fè emisyon avè m. L al chèche zanmi an. L al di zanmi an, m di zanmi an te nan dwòg Ayiti. E zanmi an te nan dwòg Ayiti. Monchè, m pral poze yon plent pou kòlè m la. Misye te di m konsa w nan dwòg e Ayiti. Epi ou toujou sal. Ou pa gen rad, ou toujou sal. Gade, gade sa yon nèg al di yon zanmi. Èske w konprann? Nan Kanada, gen bagay sa, tout moun ap travay. E poutan zanmi sa e youn nan zanmi m plis renmen pou sajès li. Èske w konprann? Nan zanmi an di, monchè, sa a m p ap ka fè l vre, sa se Mòvann ta di pawòl sa, Mòvann sanble e fou sèlman pou l ta fou. Hein? Se, pou mwen m gen 2 timoun papa, m pa met non m nan pyès bagay ki gen rapò a lapolis isit. Men sa k fè l pa met non zanmi an. Tande, èske nou wè mòd restavèk ki genyen sou yon planèt? Èske w konprann? Nan lè m rive, hein, lè m rive, moun menm envestigatè oblije ri. M di w di, Morvan John Colem, c'est un influenceur, on attaque les grands, grands dossiers, hein, on dénonce les voyous d'Haïti, les anciens boss, hein, de ce restavèk-là, hein, les anciens boss de ce voyou-là, hein, se paske se sa, e politik k ap fèt, hein. M te di nou ke sa nou wè Ti Johnson fè a, hein, Ti Johnson fè a, e ti bagay mise en demeure la, sa poko anyen devan sa k gen pou vini. Sonje m te di nou sa. E sa yo poko anyen tou devan gwo dosye k gen pou vini, devan gwo bagay m gen pou m vin fè fas avè yo. M gen pou m wè Galil devan zye m, m gen pou m wè zam pwente sou. Nou pa konn nan ki batay nou ye la. Bondye fè Morvan Claude John Colem gon fòmasyon nan konba, nan konba an milye riral, ou mèt te lage m nan geto, met gwo Galil mwen nan do m, epi lage m, lage m, lage m, ou mèt lage bandi yo devan m, mete gwo Galil mwen nan do m. Èske w konprann? Yo pa konnen, yo pa konnen aletranje. Tout sa w ap akize, fè makak, fò gen prèv pou li. Èske w konprann? Fò gen prèv pou li. E nèg sa yo se lè yo pase pou yo fè zak pou ti vwayou nan peyi Dayiti, yo pa jwenn anyen pou yo fè. Epi yo chwazi di, pou yo fè w fèmen bouch. Èske w konprann? Pou yo fè w fèmen bouch, paske w atake patwon yo. Èske w konprann? E poutèt sa mwen m toujou di w nèg sa pa t janm gen patwon. Pa t janm gen patwon e l ap difisil pou n gen patwon. Se yon nèg ou panse Ayiti ou ye ou pral patwon, chire tonton. Ou chire n ap goumen avè w dan pou dan. Dan pou dan. Èske w konprann? Bagay sa yo, eskize, bagay sa yo, m toujou di nou, m prè a sa. M prè a sa. Se yon batay m lanse m, e pa nèg ki lanse m ladan. Dayè m di tout nèg sa, mwen premyè fwa m gen mikwo nan vi m, se yon ti frè m lè m al Etazini ki te ban mwen l. E pa nèg ki janm lonje mikwo ban mwen ditou. Èske w konprann? E pa nèg ki lanse m nan anyen dayè tou, e pa nèg. Modèl pawòl m ap pale a, si e pa t lajenès 5000 moun sa yo pa t ap la. Di nou sa deja, dat modèl pawòl m ap pale a, mikwo e nèg radyo tradisyonèl, yo pa t ap janm ouvè l ban mwen. Ou konprann? Yo pa t ap janm ouvè mikwo yo pou yo di Morvan John Colem pale ladan. Èske w konprann? Paske se kowonpi sèlman ki genyen nan peyi a, ni jounalis, ni politisyen, ni yon ta de lòt nèg ki di yo se yo nan òganizasyon dwa moun, yo tout nèt se ranpe y ap ranpe, ni nèg ki nan sektè prive, yo tout fon sèl, sèl objektif yo se batay kont Ayiti, batay kont Ayiti, plis yo vin jwenn yon pòsyon nan dyaspora a, yon pòsyon nan dyaspora a ki te konn abitye viv devan pòt kay moun, sa nèg fè jwenn ti viza yo di yo p ap janm anfas yo, sa nèg te konn peye kaye a plim pou yo, yo di yo p ap janm anfas nèg sa yo menm si y ap kraze larepiblik. Nèg ke yo te mete nan ti gwoup, oubyen yo te mete nan òfelina, oubyen yo te mete kèlkeswa kote a, ki di k p ap janm kanpe anfas vwayou sa yo k ap kraze larepiblik. Men nou menm nou pa t janm pase la, nou kanpe anfas tout nèg ki swadizan yo se towo gwonde a. Yo se towo gwonde. Èske w konprann? Yon repiblik ap fini, epi de nèg menm chita la, yo met kostim yo, y ap gade jan larepiblik ap pase, epi tout nèg fèmen bouch. Èske w konprann? Tout nèg fèmen bouch. Men, nou p ap janm fèmen bouch. E nou pa pè. Ou konn avantaj m genyen? M pa pè lajistis, m pa pè lapolis. Sa e pi gwo avantaj m genyen an. Mwen menm, Morvan John Colem. Ou rele lapolis, m ap gade w, m ap ri sou ou, m ap gade w nan zye, kèlkeswa sa w ye. Rive devan lajistis, e blag. Mwen m te gentan, m te toujou di nou, lè m rive isit, plezi m te toujou pran, se al chita nan vil yo. Konteste kontravansyon, konteste kontravansyon. Premye fwa m ale yo, m santi m yon ti jan strese. Aprè a dezyèm fwa m ale yo, m toujou chita, m ap pran plezi m, rete toujou tann. Ou konprann? M toujou di w nèg sa, mwen menm polisye, m pa fè sa konfyans. M pa fè lapolis konfyans, pa gon kontravansyon m pran pou m pa konteste l. Li te mèt te 3 dola. M pap pa konteste l, e devan e jij ki pou di m si m pèdi ou pa. Polisye m, bon m te mèt te boule on limyè, m te wè m boule limyè a. Hein? Sa k pou di m limyè a, e pa konsa l te rete nèt, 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 li pa t janm vè. E devan polisye, e devan jij pou m al konnen si m pèdi ou pa. M pa diskite bagay sa yo devan bagay polisye. Bon m di kè m pa janm pale anpil, ban m afè m m ale. Epi m konteste l, epi nan konsa m gen yon pakèt. M pèdi de twa grenn tou wi. Men m gen yon pakèt, epi gen m negosye. Lè w negosye a, lè w negosye a yo retire yon pakèt taks pou ou peye yon ti kal tou piti. M vin isi pou nèg ap vin pran m la pou ap vin fè m bagay. Bon m ne revolisyonè. Hein? M ne pou m batay, epi m ap vin bay nèg piyay. Lajenès bat bravo pou tèt nou. Bat bravo pou lajenès. Hein? Bon, lajenès, fò m di nou ke teknisyen yo ap frape.